Travay, travay, o, travay! Ou kontan? Ou renmen ti kòmèy k ap ba w plezi. Si w renmen ti kòmèy, yon sèl bagay ou ka fè wi. Al sou kanal la abòne, Lumière Rouge TV, epi pou ka jwenn bèl pwodui yo, kòmante, like, pataje, ou konn sa wap fè ki pi bèl, lè w fin abòne, fò w fè yon zanmi w abòne tou, si map travay pou ou, fò w travay pou mwen, I love you, je vous aime, epi tous, sorry. Baw, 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 Bougon nan kay la wi. N ap mande avèk tout fanatik nou yo pou nou abòne sou chanèl sa epi ban nou like la e n ap travay pou nou ban nou pi bon bagay toujou. Atis Bougo, yes I am. Salut salut mes amours kòman nou ye pa bliye abòne bay yon like pataje epi kite yon kòmantè si w renmen Lèlène banm love la. Manmi, ou te vrèman manke m, cheri. Wi, ou bèl tou, ou te vrèman manke m tou. Se yon moun ki bèl, cheri. Se vre? Wi. Mezanmi kote Lèlène? Pou dat Lèlène sòti la li pa janm antre. E janm pale ansanm avèl avan yè mwen dil map ansanm avèl men li pa janm antre. Mezanmi humm. Cheri ou vrèman ou vrèman te manke m bebe. travay. Gen moun, chak jou y ap chèche travay, yo pa ka jwenn. Lè yo jwenn travay, moun yo, pou yo fè travay la, yo pa fè l. Lè yo revoke yo, yo tounen nan mizè a, y ap plenyen. Lè w ap chèche travay, ou jwenn travay la, travay pou yo pa revoke w. Pase e pou sa w te bezwen. Fè li, e pa vre? Veso sa yo m ap lave yo talè. Gade. Sa Lèlène nan pa bon. Gade kote l pran peny li mete. Gade sa ou poko mete li menm non. M ap gen pwoblèm ak tifi sa a wi mwen. Mwen m pa vle wè l. Manman m bon moun mwen ka pran pòz kon se yon afè l ye. Bay, siye mòg la tande. Ji ki gen ladan bezwen pou bwè. Byen wi la. Pa mete w e tankou wè moun k ap travay a moun non. M pa manyen li pa ban m non madanm. Non, pa mete w. E pou mwen, e pou bwè, e pou bwè. An m mèt bwè? Wi. Ou menm wi ki bwè. Wi, ou mèt bwè. Mèsi. Bon moun, madanm nan te di m bwè wi. Ay. Bwè ti kòmè, bwè! Se pou bwè! Bwè! Sa pou lè m fin travay. Ay, sa twò gou li menm. Matant, ou di m ka bwè? Wi. Mwen pa bwè, se ka bwè, se pou bwè. Wi, matant, bwè. Ay. Manje a fri. Sa gen bon moun sa yo ap travay avè yo. Ou manje ou bwè. Petèt moun lejè konsa, ki te ke pi. Ki moun k ap kraze kay la konsa? Avèk mwen tou pa la deja. Fè m kraze sou mwen, mon chèf wi. Kiyès la m ap vini? Ou menm, kisa, kisa? Padon, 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 padon. Kote w te ye, dat ou pati? Dat ou pati kote w te ye? Kote w te ye? Non, non, matant mwen pa la, di m kote w te ye. Ebyen, di w non, di w vle, di w vle m di matant mwen sa. Matant mwen, yo rele l pou l al Tazini. Mwen konnen w pa konnen menm. Matant mwen se jis Tazini la. Men m konnen w pa konnen menm. Dat ou pati, bon, met yo nan kay la menm. Bon, di li Tazini w ap vin di la. Manman w gentan ta di nou pa menm konnen nou. Poukisa tout bri sa yo nan kay la, m ap dòmi n ap leve poukisa? Ebyen depi dat li pa ta di nou pa konnen. Yo mete m veye sou l, m ap mete m veye sou l. M ap mete m veye sou l. Men ou menm k ap gade lè, m ap di w ap M ap frape m al epi m pa renmen kouman m pale avèl epi l ap pede fè pil bri pil bri m di l ouvè m an silans li pa vle. Ou pa dwe pale avè l tou, ou pa dwe pale avè l depi nou pou vin rantre. Ebyen li se menm nan pale avè m di l pral di manman m, li pral di manman, li pral rele manman m, dayè manman m pa la menm. Non, manman pa la non, li gon ijans li antre Etazini la. Hay, m pral jwenn misye la. M pral jwenn avè l. Manman mete veye m. Fò m rele manman m. Fò m di manman m. Wi, fò w rele l, fò w rele l pou pale ansanm avè l. Paske manman m sòti, ou pa t menm la menm. Li pa t ka tann pou te rive pou te pale ansanm avè w. Kisa w t ap fè nan lari an konsa? M te sòti sòti madanm ou konnen. Lèlèn sèlman ou konnen. M sòti fè jounen deyò ou pa janm antre. Fè m pa la. Menm si m te di w kòmsi ou kapab fè, ou kapab vin avèk moun, ou kapab sòti, men e pa konsa. M pa t pral lanmou konsa. Ti baba yo m ap tann wi. Ap vini wi. Oh oh. Se pa dat non m te voye dlo mwen la matant. Men wi. Talè. E dlo m te pote ban mwen an, se kòm sa pa gen, pa gen lòt, mwen sa gen wi. Kòman pa gen lòt la? Kòman sa Pa gen, li fini. E piga e la tou pote ban m la tande ti kòmè. Ou tou m te bwè la tou dirèk mwen an. Mwen menm si m te bwè matant mwen te di m ka bwè. Aprè sa m pral pase kamera pou mwen si w bwè ladan l. E matant mwen te di m bwè. Men dlo, ou pral achte dlo pou mwen. Mwen bwè ladan l pi m te bwè dlo. Pa mete ti sak dlo sa. Ou te di m yon bagay ki pa bon. Silvouplè. Mwen ap tann ou matant. Ou pale avè l tou. Men ou pa janm pa nan diskisyon ansanm avè l. Epi matant, ti sak dlo sa li pote ban mwen. Oh tati fò pale avè l pou mwen m pap bwè. Wi m ap jere sa, m ap pale ansanm avè l. Men sa wi. Ale mwen pou vin pran bagay nan nou tou. Kiyès k ap travay isi a? Ou menm k ap travay? Ah non, m pa travay avè w non. Oh, mwen pa peye w pou w okipe m tou? Pou m okipe w timoun ou ye? Non, men. Wi, Tati. M vrèman fatige la. M pral pran ti kouche. Bon, bagay pou m di w tou, Tati, m t ap bliye. Mwen koze avèk patnè a, kounye a m te di konsa ke m ap rele l pou m ba l randevou pou l vin nan lakay mwen, kòm m te di konsa l ka vin wi. Ah ok, se byen, m renmen sa tande. M mèt ki pale avè l epi l ap vini? Wi, ou mèt pale ansanm avè l pou l vini, pou m ka rekonèt li, paske li byen bezwen konnen. Ebyen ok, pita m ap rele l epi l ap di m kilè l ap vini epi pou m wè. Ok, ok, ok pitit mwen. Dakò tati cheri. Ann ale. Ann ale pitit, kouche byen, m ap dòmi la, m tande bri sa deyò a, fò nou sòti. Li menm la ki ta fè bri a wi, li menm ki ta fè bri a. Sa konn son apèl li ye. M ap di matant mwen tout bagay nèt. Mwen te sa derespekte misye a, m ap di matant mwen tout bagay. Tout bagay. Mwen konnen de djòb m ap fè. M ap veye w, m ap veye vant mwen, y ap peye m. Ke kay prèt, kounye a m fèk netwaye kay la. Yo gentan mache yon pil la sal li. Chak jou y ap bay moun travay pou fè. Lè matant mwen la, m manje gwo bòl manje. Men matant mwen pa la, moun sa yo pa gen tan pou yo fè manje. Mache. Lòt gwo fi a menm ap dòmi tout jounen, lè lè nan menm ap mache tout jounen. M ap di matant mwen tout bagay, men grangou prèske tchwe m. Men sèlman m bwè wi. Matant mwen te di m bwè, m bwè. Bèl bòs, monchè m pap baw manti menn yo afè pam tout tan menn. Yèswa patnè m pap baw manti patnè menn yo m gen yon ti fanm nan bal la patnè m pap baw manti yo bèl pèsi nèt patnè m pap baw manti monchè bòs la monchè ou son duro menn nan lang dominiken ou son duro menn. Waw menn pa di non menn. Yo monchè m pap baw manti bòs la monchè m pap yo m bèl sou patnè menn yo nèg ap trakase tèt li patnè menn travay fè pla menn di bagay nan bagay konstriksyon patnè m pap baw manti menn vòlè tout tan wè mwen menm yo mèt rele m vòlè tout tan. Yo, m pap baw manti menn, se avèk bon sa w ye menn. Se byen vire n ap byen vire papa. Byen vire, men sèlman menn yo. N ap byen pase menn. Men m pran plezi a, se vre men m te pran avèk yon chagren. Sa k pase menn, sa k pase? A monchè ou konnen piti a menn yo, piti a te avè nou, epi m wè lè ap vanse, piti a pa t janm rive nan ay vin jwenn nou nan street lan, nan party a menn. Epi menn yo ata bal la lage menn yo. Kòman sa k pase menn? E piti a ou pa gen nouvèl de li menn? Bon, monchè, lè m ap aprann de yon nouvèl de piti a menn, yo fè m konnen ke piti a te gen yon lafyèv epi l al desann ale Ayiti. Bon, ann di, poukisa misye al Ayiti? E nou menm Ayisyen, e fòk nou chanje, fòk nou chanje mantalite nou. Paske maladi fèt se pou tout moun menn. Deja menn, sa yo m konsidere se maladi Bondye yo menn, se toutafè nòmal. Ou konprann? Pou nou malad menn. Paske kounye a pa bliye menn, gen yon epidemi, sa m rele, pou mwen sa se yon epidemi menn. Paske tout moun, tout moun menn yo ap plen yon afè de grip menn. Ou wè sa m bezwen an, grip, lafyèv, tèt fè mal. Ou konprann? Sa vle di sa se yon bagay toutafè nòmal. Li Ayisyen an, nenpòt ti tèt fè mal li genyen, li di yo se moun k ap fè l, se bagay mistik. Li pa t gen lajan pou l te manje yon pen, li gen lajan pou, li gen milyon pou l al gate nan ougan. Bagay sa li lè, li lè pou nou chanje mantalite sa yo menn. Men nou nan 2019 menn, yo fò n kite bagay sa yo dèyè pou n vanse. Se yon bagay konsa baz, se yon bagay konsa paske menn, imajine w menn, si nèg la se bandi li ye, se vi w ap vire, nèg la pa ka bay. Se bagay malfektè pou yo te sou li, menn. Imajine ou, menn, yo paske bandi, bandi pa konn fè malfektè, menn. Yo malfektè byen malfektè, bandi pa fè, paske bandi pa fè pou prèk prèk. An m vle di w lan. Epi gon lòt bagay tou, menn, yo, yè swa, nèg t ap bat kò l nan bal la, patnè m. Wè nèg sa yo bon sou ponyèt yo, menn. Sa vle di si nou rete tout tan, tout tan nan bay zam sa, patnè, menn, yo, n ap pèdi, gen kote n ap wè zam nan ap ka fon mèt, gen nèg ki pa nan bòs la, k ap pran zam nan nan men nou, patnè, epi l kraze tèt nou, menn, yo. An, fò nou mete de kou, menn. Ou fin pale, menn. Fò nou mete de kou. M gen kèk kou nan pwèt mwen la, m pral montre w. Bon, monchè, m konnen. Fò montre fè karate, wi. Ah, monchè, ah, ah, monchè. Alo, mami, kòman w ye? Byen, gras a Dye, Mantè. M ta santi m anfòm, m te vrèman anvi tande w. Oh! Ou te anvi tande m, pa de la? Bon, rele m pa de la, cheri. Pandan m pral dolo, epi mwen rele m. E vre. Wi. Epi pwochèn dat pase apre rele m non. Apre sa, ou gentan manje, cheri? Ya, m fè sa, wi, gras a Dye, ou menm? Ou gentan manje? Wi, mwen fè sa, e ou menm? Bon, m gentan fè sa. E vre. Fè sa tou, wi. Nan moman m ap panse avèk ou, m ap panse a bèl moman yo. Pa di m ke ou nan lari la, non. Konnen m jalou. Non, m pa nan lari, cheri. Men m tande bri. Ok, m pa nan lari. Ou pa nan lari? Non, bebe, se kote m ye a, gen anpil timoun. Non, m pa nan lari, mwen se bon. Gade non, e rele m rele w pou m pale avè w pou m. Dakò, apre sa. M rele w pou m konnen kòman w ye, answit tou m rele w, ou pa ta renmen vin wè m? Oh, bon mwen se sa, se sa m te bezwen. Ah, ok. Se sa m te bezwen, m pa gen pwoblèm nan cheri, men kilè, kilè w ta vle sa fèt? Lè w vle paske m gentan pale a matant mwen di m nan, wi, ou mèt vini. Ah, se gen anpil bagay kote manman w, pou jan w di manman w, manman w, manman w ye. Manman m vwayaje, manman m vwayaje. Ou konnen manman m toujou vwayaje. Ah, manman w vwayaje? Wi, lè m vin la, m vin vwayaje. Ah, bon, cheri, men kay la bon. Ebyen, ok. Wi, ban m adrès la. W ap annik desann machin, epi w ap wè anpil Ayisyen ki gen moto, w ap mande, w ap pran Ayisyen, epi l ap mete w kay Plimen. Epi nimewo kay lan se 48. Ok? Ah, bon, pa gen pwoblèm, cheri. M ap vini. Ebyen, ok. Dakò, cheri. I love you. Yo! Nou pa ka fè kou a la, non. Kou a pa bon la, bòs la. Nou pa ka fè kou a. Patnè menn. Mwen menm patnè, m konnen lè m te tou piti patnè menn yo, m konn ap fè, m konn ap fè nèg frape nan stad patnè menn yo. Jodi a patnè menn, frape nèg atè patnè nan stad patnè menn. Oh oh. Yo! Bon, w ap bon wè. Ou kòmanse konn kou yo. Yo! Gason, gason, fòk ou goumen. Konprann? Antoulèka men, ou pa ka rete nan goumen an non, mwen. Li gen moun deja. Ou konprann? Yo, e patnè men yo, nou prese nou prè la men, n ap gaye yo la. Nou prè, nou gaye men. Ok men, yeah. Mwen pa janm wè w. Ah, ou konnen pitit mwen la, n ap lite. Ebyen chita non, chita, chita. Chita pou m pa wè w, chita. Ah, ou konnen, di m non. Ah, m anfòm, ou sa k gen menm? Ah, pitit ou konnen. Mwen menm m ap fè ti mache la, pitit m te manke mouri lòt jou la, pitit. Bondye k fè m pa mouri. Sa k pase w menm, sa k pase w, di m non. Ah, twa ti mesye, m pa konnen, m te wè yo la, yo rale zam sou mwen, yo pran valiz mwen, yo pran telefòn mwen. Kisa? Piga se 3 ti mesye ki te kwaze avè m yo, te gen youn ladan yo ki te di se bòs yo ye, bagay ou menm. Li kapab se yo menm, li kapab se yo menm, yo menm. Paske 3 ti mesye. M te tèlman sote, li mande m nimewo telefòn mwen, m ba li l, men se pa t E pa t bon nimewo m te ba li, m ba l fo nimewo. Poutèt m pa t vle. Mwen m p ap pèdi telefòn nan, m ap mennen yon moun al pran telefòn nan. Mwen m p ap pèdi telefòn nan. Oh, ba l fin pèdi pitit. Non, m p ap pèdi l. M p ap pèdi l. Wè, nou tèt chaje, sa k gen menm? An konnen n ap gade, di m non. M chita. M wè w byen fò, m wè w byen bèl. Li bon sa, n ap kite. An pa n ap pale tout bagay, ou pa di m non, ou pa di m kòman mennaj ou ye non. Mennaj, m pako gen mennaj non, m ap tann Bondye. Bon, gen mennaj. W ap tann Bondye? Wi, m ap tann Bondye. Apre sa, w ap di w pa gen chans. Ok. Pa gen chans. Okontrè, se moun k ap tann Bondye yo ki pi konte sou gen chans paske si yon moun w ap bouye nan lari a, w ap chèche, w ap chèche, w ap chèche, w p ap janm jwenn bon an non. Kote w pa poze sa w di a? Non, depi se Bondye ki ba w yon bagay, li ba w l nèt, cheri. Èske gen moun ki gen Bondye make nan figi yo? Ay non, cheri. Fò w konprann sa. Depi w ap mache chèche, mache chèche, sa a pran w li kite w, sa a pran w li kite w. Men se Bondye ki ba w yon bagay, li ba w l nèt. Pitit pa di sa tande. Pa janm di sa. Ou wè moun ki bezwen fè pou ou a, li pa bezwen yon pakèt bagay. Tout jan, tout jan w ye li alèz. Pitit lari a se bwas li ye, mete bwas, mete bwas. M pa nan met bwas cheri, m ap tann Bondye, l ap ban mwen yon bon. Men vre, anben. Anben m pa rete non paske m wè se yon moun ki pa bezwen vi a w ye. Enben ale non pitit ale. Dakò. Dakò, mwen m chita pou kò m la. Bon, kote Katie sot ak koze sa l ap di m nan? M chita byen serye la, fi a vin bwouye tèt mwen yon bagay. M gentan konnen se Bondye m ap tann, m p ap okipe l. M p ap okipe l, paske m konnen Bondye gran. Bondye ka fè tout bagay. O Bondye, fè chwa pa m nan pou mwen. M ap tann ou. Dakò. Monchè wa Salomon men, se sa k gen nan peyi blan wi. Pa manti non papa. Lè gen ti wikenn, ou vin la, ou vin pran ti plezi w menn, pran ti van. Gade bò isi a, bò isi a ou tèlman bèl menn. E la tou. Sa k gen nan Sendomeng la, nan peyi etranje a baz. Sa menm. Peyi a tèlman bèl menn. Epi sa m renmen an la menn, kan nou poze w la, pran anpil bèl ti grenn fanm pase la. Bon ti van. Bagay nòmal. Anpil van. Bèl bagay menn. Bon ti van menn, bagay nòmal. Pandan se tan menn, di m non lòt avan ya menn. Sa kòman w te soti avèk demwazèl la? Èske w te wè l? Ou pa t wè l? Ah monchè! Lè w wè mwen avèk ou fin separe a, mwen ale m al lakay mwen. Gon ide ki rive m, m ap kwaze a manzè. M di, oh! Ah monchè! Lè mwen tounen m kwaze a manzè, womans baz. M pa bezwen konnen. Bèl vi, ou konnen m anvi wè l, li anvi wè m. Bèl bagay nèt. Tèt chaje monchè, tèt chaje. E ou menm menm, sa k te rive menm? Yo menn, m sou kou bagay menn. Avan yè m te pran yon sezisman menn, m pa ba w manti a tout sa fanm nan vin lakay la dirèk menn, fanm nan vini vre. Jwè m te esplike w la. Ou kase chat li? Kraze chat la menn. Sa w fè? Ban m esplike w papa. Ah, pa fè erè sa, pa di m ou pa fè anyen. Ban m esplike w. Pa di m ou pa fè anyen. E pa m ap. Yon fi pa rantre lakay mwen mwen menm. E pa m ap ba w, m ap ba w ki w ap pran men. Tann mwen, m ap tann, m ap tann. Manzè vin lakay la. Se ap pwomne, pandan y ap pale, karès, bagay. Bon! Sa w konnen vini. Telefòn manzè sone. Sa k pase? Lè manzè fin pran apèl la, se papa l ki lopital, papa l malad. Fanm nan pa ka rete non. Ah monchè, bon nou di papa l ki malad la. Fanm Sendomeng gon sistèm lakay yo. Li gen dwa pa sa. Non, kote w ye a pa sa. Gen dwa pa yon plan. Kote w ye a pa sa ditou. Fanm nan renmen m anpil papa. Fanm nan renmen m anpil. Mwen damou. Yo, si se pou damou mwen fanm nan anpil baz. E m vle pou manzè men. M pa damou mwen. Yo, mwen renmen manzè tout bon papa. Ah, ok. Yo kote m ap di sa mwen renmen manzè anpil. Anpil, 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 anpil. Lè telefòn sone m oblije kite manzè, m pa ba w manti manzè te gentan. Manzè te gentan poko nan menm bagay sa yo. Manzè te gentan di yo te 42 la mwen m ba li. E m ba li rezo sosyo. Epi, anplis ankò m ba l 300 goud ankò pou peye machin pou l al lakay li baz. Mwen pa bon, mwen pa bon, se mwen baz. Menm si se pou yon minis, menm si se yon teke, m t ap fè yon teke pou m voye l ale monchè. Non, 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 pou l vini m pa fè anyen. Non, nan jan sa kò, sa pati a baz. Ou konnen mwen fanm nan anpil baz. Monchè papa malad, li malad nèt. Papa malad, li papa lopital la. Fò l ka gentan kouri ale. Ou konprann sa m di? Bon, pa gen pwoblèm. Ou renmen fi a. Anpil. Ou ka toujou jwenn li yon lòt jou ankò. Men si w pa jwenn li, ay gon panse, gon pwovèb ki di, okazyon rate, mal a twouve. Monchè. Ou gen dwa pa janm jwenn okazyon sa ankò. Manzè nou gon randevou la ankò jodi a la, men se kòb mwen kanmenm jodi a, paske konnen gen anpil bagay pou mwen pa regle. Ou konprann sa m di? M ta toujou pa fè zewo, mwen m pap ba w manti, m kòmanse bon. M kòmanse bon. Bagay serye? Ah, monchè. Sa k pou di m pa gen tal kay fanm nan la tou? Non, ou pa bezwen pè. M al lakay ou. Ou poko ale? Non, m poko ale. Ou al legliz avan yè? Wi, pa gen pwoblèm. M al lakay li. Fò n planifye, ou konnen manman l pa fasil. Fò m planifye pou m konn sa k genyen epi epi aprè. Tout bagay rezoud. Ebyen, men, patnè pa m. Jan mwen tan la, pou nou gen randevou la ke m prale la. Men, swa fè, swa lage, lage. M ap lage m. Mwen menm tou m ap pwofite gad la, mwen si m jwenn kèk ti grenn, men m konn mwen se pou sa nou la. Respè, respè. Pa gen pwoblèm. Dakò, zanmi m. Respè. Ok. Ya. Bon, kounya la, sa m dwe fè, pandan m poze m la, m dwe al gade pou m wè kote m jwenn yon ti grenn la. Ebyen ke m ap tann pou m wè si Lèlèn ap rele m kanmenm. M ap deplase kanmenm. Waw! E pa depi avan yè a Daphnine te sot lakay la menm, m pa tande Daphnine, m rele l nan telefòn, m pa ka jwenn Daphnine, sa k pase? E la m te kwaze avè l, m panse m vin sou plas la la, m panse m te ka kwaze avè l sou plas la la. Ou konprann? Fon ti mache pou m wè sa ke m ta kwaze avè l sou plas la la, m pa wè l. Epi, m ta rete pou m pa pale. Oh, cheri! Ey, papa, papa, papa. Oh, sa k pase la, bebe? Sa k ye la? Se pa madanm mwen ye? Madanm?